amours, bonsoir. Byenveni nan yon ti koze avèk Jen. M ap salye tout moun k ap gade kapsil sa, kèlkeswa kote ou ta kapab twouve w aktyèlman, swa nan lakou Monreyal, Gwadloup, Matinik, Etazini, Ayiti egalman. Alò, mèsi pou tout moun ki deja abone deja a chanèl YouTube mwen ki se Jen François. E si w poko fè sa, m ap envite w al fè sa koulye an, paske nou konnen se sèl mwayen pou nou ban m love lan. Mes amours, jodi a nou pral pale de yon ti sijè ki pa two two long, kankou m toujou di, m pa renmen fè kapsil yo two long. Alò, sijè sa li pral pale de yon moun k ap fè anpil pale de li sou rezo sosyo ki è Natacha Lafontant. E Natacha Lafontant, kankou tout moun konnen deja, se yon moun ki toujou la pou bay moun plezi, fè w griyen dan w, bay blag, e atèl pwen li vin jwenn yon popilarite ki è tèlman ekstrèm ke nou kapab wè menm moun TikTok itilize l anpil pou yo kòmsi pase jounen yo, an fè ti videyo ansanm avèk li paske yo renmen kisa l ap fè a. Dèfwa nan lavi sa pran de jan kòmsa ki pou kòm fè nou pase strès nou, fè nou pase moman difisil nou, fè nou pase kalkil nou anfèt. Donk Natacha Lafontant, mwen menm pèsonèlman se yon pèsonaj ke m renmen wè, ki toujou ap fè m ri. Depi ke m wè l, mezanmi m pa bezwen di nou kòman m toujou ap griyen dan m, m pa ka pa ri. Ou pa ka pa ri lè w ap gade Natacha Lafontant. Men, nan kominote nou an, n ap toujou jwenn nan nenpòt kisa ke nou ap fè, n ap toujou jwenn moun ki renmen nou, moun ki rayi nou, e moun ki kòm toujou la pou dekouraje w nan nenpòt kisa w ap fè. Alò, mwen menm, mwen te chwazi pale de sa, paske mwen kont moun k ap denigre moun, mwen kont moun k ap pale moun mal, mwen kont moun kòmsi ki ap, kòmsi mete moun nan yon nivo ke li pa merite. Kijan yon moun gen dwa respekte yon moun lè yon moun ap fè yon bagay ki byen nan kominote an? Moun nan pa oblije gen yon tit atis, li pa oblije se yon milyonè, milyadè pou w kapab omwen santi ke moun sa li rive sou ou. Tout sa w fè, gade Polky. Polky, kisa Polky t ap fè? Se dan nou l te konn ap fè nou ap griyen, tout moun te vin renmen Polky. E anpil moun di li retardé, li gen yon seri de bagay nan li menm ke ki pa nòmal pou fason li ye. Men se jan de bagay sa yo dèfwa ki mennen an kèlke sòt ke ou kapab di konsa ke bon, m ap wè, m ap balanse le pour et le contre pou m kapab wè kijan ke m kapab vin adapte m avèk moun sa. Men Natacha Lafontant, lè w ap gade l, ou wè se yon dam ki trè enstwit, se yon dam ki vrèman konn kisa l ap fè a, se yon dam ki renmen moun, ki jenerez, e osi, sa m plis renmen nan Natacha Lafontant, se yon moun ki toujou ap ankouraje w pou fè biznis. Se yon moun ki toujou ap ankouraje w pou fè biznis. Si ke ou pa anvi fè biznis nan konsèy li ba ou yo, si w wè l p ap bon pou ou, sa se ou menm, men li toujou ankouraje w. Ou pa janm wè l monte sou Facebook pou l ap joure. Li toujou la ap ankouraje moun, ap bay moun konsèy, sa k byen pou fè pou kapab rive yon bagay demen. Men mwen menm mwen pa konprann poukisa k fè ke pèp pa nou an, Ayisyen, pèp pa nou an, poukisa ke laplipa nan nou menm toujou la, moun pa fè w anyen, kareman w chwazi pran moun sa ke w ap lapide l san l pa fè w anyen. Moun nan ap amize l, l ap pase strès li nan tan kovid sa, epi pou n ap lapide l, pou n ap di l de bagay ki vrèman mechan. E moun sa si l te fè maladi grav, li te ka mouri sou konsyans nou. Li lè li tan, antanke Ayisyen, pou nou aprann apresye sa ki bon. Li lè li tan pou nou kapab aprann apresye yon moun k ap ede pwòp kominote nou ke nou menm nou sanse pa fè. M konnen ke apati videyo sa m ka jwenn de twa moun k ap lapide m, ki pral di ke m ap ankouraje medyokrite. Mwen m pa rele sa medyokrite, mwen rele sa yon moun k ap pase strès nou, mwen rele sa yon anti-strès ke mwen twouve ki rive sou mwen, epi ke, bon, mwen menm, mwen renmen jan Natacha pale. Mwen renmen tout sa l ap fè, mwen renmen tout jan ke l ap ankouraje anpil moun nan kominote ayisyèn nan. E lè n ap gade nou gen anpil atis ayisyen ke nou pa bay okenn enpòtans. Natacha antanke yon moun ki pa menm, kòmsi m ta di w nan popilasyon ayisyèn nan, kòmsi e pa menm yon moun ki te tèlman koni, pou l te kapab rive sou yon atis pou l di ke m ap onore atis sa. Atis yo travay di pou yo ban nou yon pwodui dèfwa pou nou pase strès nou. E dèfwa de pwodui ki gen mesaj ladan yo ke nou kapab jwenn demen ki kapab kòmsi ede yon koup, ede yon moun ki t ap pase yon moman difisil atravè mesaj sa ke atis lan pote pou nou nan yon mizik, ke nou kapab jwenn yon bagay pozitif ladan l. Ke nou inyore bagay sa yo, nou inyore bon bagay ke atis yo ap fè. Men Natacha Lafontant li menm kisa l fè? Li rive sou Ti Joe, alò nou kapab wè tout sa k ap fèt sou Facebook lan la, kote ke li chwazi onore Ti Joe e l di w li gen plen lòt atis ankò, plen lòt moun, machann, moun k ap fè sa ki byen nan kominote an ke li vle onore. E vrèman se pa lè ke moun nan mouri pou nou santi ke moun sa nou ta renmen onore l. Paske lè moun nan mouri l pa konn anyen. Se nan vivan moun nan pou nou onore moun nan vrèman. Paske mwen menm, pèsonèlman, mwen toujou twouve ke se toutafè nòmal ke lè yon moun vivan, pou kapab wè ki sa k fè moun nan, sa moun nan fè de byen, pou kapab di bon atravè de sa, m prè pou m fè tèl tèl bagay pou tèl moun. Paske lè moun nan nan sèkèy lan, li pa konn anyen, otomatikman moun nan mouri li pa konn anyen. Ou mèt kriye, kraze kò w atè, moun nan pa konn anyen ke w ap fè an. Li toujou bon ke vrèman se nan vivan moun nan, si w ap onore l pou onore l. E se sa ke Natacha Lafontant fè, ap fè jounen jodi an pou kèlke atis ayisyen. Li rive sou Ti Joe, kote ke li antre l al achte yon chaussure Gucci pou Ti Joe pou 1000 dola ameriken. Petèt ki gen taks tou sa, gen dwa menm plis ke 1000 dola. Li chwazi fè yon kòlèt de fon pou tout moun bay kotizasyon yo pou al fete ansanm avèk Ti Joe. Men m twouve ke se yon trè bèl bagay. Epi madam nan twouve ke nou gentan ap lapide li poutèt sa l ap fè, gen moun k ap lapide l, gen moun ki twouve ke se byen, gen moun ki di ke o, se renmen l renmen Ti Joe, se dèyè Ti Joe l ye, paske l te fè yon joke, li te di ke li bezwen yon jèn ti gason 28 an, yon bagay konsa m kwè ke m te wè l te di. Men, nou pa gen sans de l'humour pou nou konprann ke lè yon moun ap fè blag avèk lè yon moun ap di yon bagay serye, pou nou gentan pran sa pou yon pakèt bagay pou n ap lapide Natacha Lafontant. Mwen twouve ke se pa byen. Mwen twouve ke li lè li tan pou nou menm antanke Ayisyen pou nou kòmsi onore atis nou yo, pou nou ankouraje sa ki bon, pou nou sispann ankouraje la medyokrite. E mwen konnen ke lè ke nou fè sa, l ap trè bon. Paske lè ke nou rete tout tan, tout tan, tout tan, tout tan ap kraze yon lòt, ap kritike, ap kòmsi mete moun nan nan yon nivo ke li pa t ye avèk lang nou, mwen kwè ke se yon bagay nou sipoze chanje lakay nou. E lè w ap gade sou nan kilti pa nou an, m ap swiv byen sou rezo sosyo an, depi ke moun nan ap fè yon bagay ki byen, ki pozitif, moun nan pa janm jwenn ankourajman. Men kan se zen, kan se pale anpil, kan se bagay fi ak gason, mezanmi, w ap wè moun sa plen moun k ap swiv li, w ap wè moun sa plen moun k ap ankouraje l pou l fè sa l ap fè a. Medyokrite an e ladan l nou pi fò. Li lè li tan mezanmi pou nou sispann jan de bagay sa yo. Mwen menm, m ap ankouraje Natacha Lafontant pou l kontinye rale bann jèn ayisyen ki chita swa sou kont gouvèneman, swa sou kont moun, pou l kapab toujou kontinye ap fè sa l ap fè a pou l ankouraje nou chèche yon biznis pou nou fè. Paske lè w vin nan peyi etranje, pa gen moun k ap lonje ba ou, se ou k pou bay tèt ou. Ann Ayiti, ou leve jounen jodi an la, ou pa ka fè manje lakay ou, w ap jwenn yon vwazen pote yon plat manje ba ou, nan peyi etranje, pa gen sa. Li montre w kòman pou debouye w, li montre w kòman pou al chèche yon bagay pozitif lakay ou e demen si Dye ve, ki kapab bon ni pou ou, ni pou pitit ou, ni pou madanm ou, ni pou mari w. Alò m ap mande tout moun ki nan kominote nou an k ap swiv Natacha Lafontant, men se yon moun mwen vin apresye, li pa konnen m, m pa pale an favè l paske li konnen m, paske l zanmi m, li pa konnen m ditou. M jis konn ap swiv sa l ap fè, mwen twouve ke se yon bèl bagay ke li fè paske atis nou yo bezwen ankadreman. Atis ayisyen nou yo bezwen ankadreman, li lè li tan pou nou ankadre yo, li lè li tan pou nou rann yo omaj atravè tout sa y ap fè ki bon. Paske lè nou fè sa, nou ankouraje moun nan pote yon pwodui ki plis a l'extrême de sa l ap fè an, ki plis kòmsi kapab pote yon mesaj pozitif pou tout moun ki ap travèse yon moman difisil, yo kapab jwenn yon ankourajman nan sa. Alò, mes amours, se ti kapsil sa ke m te pote pou nou, m pa t ap fè l two long, mwen te di nou sa deja, mwen p ap fè l two long. Alò, pou m conclure, pou m mete close nan sa ke m ap di an, alò, Natacha Lafontant, ou pa konnen m, mwen menm tou, se sou rezo an ke mwen wè w. M ap ankouraje w fè sa w ap fè an, m ap ankouraje w kontinye fè bon travay ke w ap fè nan kominote ayisyèn nan avèk tout moun ki gen bezwen, e tout moun ke w fè zèv pou yo, w toujou ap bay tankou jan w di, kontinye fè l paske w konnen ke depi ke se byen w ap fè, w ap jwenn sa nan men Bondye. Alò, pa dekouraje fè sa w ap fè a, pa kite kritik fè w pa fè anyen ankò, kontinye fè sa ke w ap fè a. E ou kapab wè ke gen kòmanse gen anpil chanjman, ou kapab wè gen moun ki kòmanse apresye w plis, paske menm Jezi ki te Jezi, li pa t jwenn tout moun te renmen l, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Alò, m ap ankouraje w kontinye, ma belle, kontinye fè tout sa w gen w ap fè de pozitif. Pa lage, kenbe rèd, pa lage. Epi, demen si Dye ve, atravè zèv ou, menm si w pa la demen, ap gen moun k ap kanmenm pale an byen de ou. Alò, mes amours, m ap ankouraje nou pou nou al abone a chanèl YouTube mwen an ankò, mwen redi l ankò. Abone, pataje, like. Si nou gen yon zanmi nou ki poko konnen kisa ki rele yon ti koze avèk Jane, ankouraje l vin abone sou chanèl YouTube mwen pou l kapab wè tout sa ke m ap fè. E trè byento mwen gen videyo k ap vini, mizik videyo m k ap vini. Alò m ap ankouraje nou depi kounye an pou nou abone pou lè videyo an tonbe pou nou ka premye moun ki wè l. Alò mwen p ap kenbe nou twò lontan mes amours, alò m ap di nou mèsi, mèsi le fèt ke nou te la, nou t ap gade yon ti koze avèk Jen, mèsi le fèt ke nou toujou la pou mwen ap ankouraje m, ap di m ke sa m ap fè an nou renmen l, nou renmen gade m, nou renmen wè m. Alò se yon plezi pou mwen menm pou mwen pote tout bon ti bagay sa yo pou nou. Epi si nou gen sijesyon, nou pa bliye ke mete kòmantè nou, paske kòmantè nou enpòtan pou mwen. Kite kòmantè nou, kite sijesyon nou anba videyo an, konsa la pwochèn fwa ma konnen si pou m amelyore sa m ap fè a oubyen ki jan de aranjman ke m kapab fè, paske se trè enpòtan pou mwen. Alò, m ap di nou mèsi e m ap ban nou randevou pou yon pwochèn fwa pou yon lòt Yon ti koze avèk Jen. Merci mes amours, je vous envoie des gros bisous. Et aussi, je vous envoie un gros cœur. Je l'ai mis dans mes mains. Alors, resevwa gwo kè sa ke m voye ban nou an. Alò, mwen konnen ke n ap apresye l avèk anpil amou. Merci mes amours, je vous aime beaucoup. Bye bye, à la prochaine.